li eseye rete le plus loin possible de moun sa yo. Dezyèm bagay m pral di se yon anekdòt. Debi manda papa m, nou an 2017, ok, m ale nan yon evenman, m pap site, m pap di ki evenman paske l ap parèt twò, twò klè. Mwen gen yon moun ki rapwoche m, ok. Epi moun nan di m, yon moun ki pwòch pouvwa, yon moun ki pwòch politik. Moun nan di m, ekout, yo di m ou pral nan nò souvan, e mwen gen de machandiz ke m ta renmen lè w pral nan nò ke w pote pou mwen. M di, bon, ok, pa gen pwoblèm. E m ap mete w an kontak ansanm avèk moun ki responsab deplasman m, lojistik mwen, epi n ap gade gwosè machandiz ou yo, kisa yo ye, epi n ap avanse. Avèk tout nayivte m, mwen di responsab sekirite m nan sa, m di misye, ok, w ap pran kontak entèl epi w ap gade pou wè. Aprè 2 jou, ajan sekirite m nan vin jwenn mwen, li di m, ou genlè pa konprann sa yo mande w lan. M di, bon, m pral nan nò, machin mwen vid, nèg la di m pote yon bagay pou li, m ap pote l pou li. Li di, non, premyèman, men ki pri misye ofri w? Misye ofri w plis de 200 000 dola pa transpò. Sa pa di w anyen? M di, kòman 200 000 dola pa transpò? Misye, 200 000 dola ameriken, atan, atan. Gwo chif, wi, an US. Egzakteman. Pa transpò. Pa transpò. Mwen di misye, men poukisa tout kòb sa? Nèg la mande m yon sèvis, m pral nan nò, machin mwen vid, poukisa misye oblije bay tout kòb sa? Misye di, èske w konprann kisa misye vle w pote a? M di, a, ok, kounye a m konprann. Epi ajan sekirite di m ki pozisyon m, m di misye pa janm reponn misye telefòn ankò. Se tou. Donk lè moun sa m vin rankontre l plizyè fwa an piblik. Donk konprann byen, konprann byen jan akwentans yo, jan toutswit yo antre mele w. Poukisa? Paske mwen nan yon machin ki ofisyèl. Mwen gen ajan sekirite pale avè m. M pa gen polisye ki ka kanpe m sou wout la. Se meyè mwayen pou yo bouje nenpòt ekipman, nenpòt dwòg, nenpòt bagay yo bezwen bouje. Meyè transpòtè. Sof ke, m t ap fin fè sa, men m pa t ap kab pale avè w jodi a, paske m pa mèt tèt mwen ankò. Paske la, m gon grenn zanno ka yo fè. Toutafè. Ou konprann? Toutafè. Men ou konnen lè w fè, lè w bay jan danekdòt sa yo, ou konnen defo pwofesyonèl mwen, gade non, m ap bouyi anndan m la pou m mande w kiyès kiyès sa, epi pou m kareman di, pou m pretann, m pran responsablite an mwen menm pèsonèlman, m di mezanmi, èske se pa ta Evens Daniel ki ta fè òf sa a? Monchè, e, Paske nou konnen sa ki te vin rive aprè. Mwen pa t janm rankontre pwofil sa a nan vi m. E donk, misye m rekonèt li de distans, wi, wi, m pa janm rankontre l. E se youn nan bagay ki enpòtan ankò pou m mansyone, se ke gen yon pakèt moun ke yo di ki te nan relasyon ansanm avèk papa m, se de moun ke mwen menm pa janm wè lakay li, se de moun mwen pa janm wè nan telefòn avè yo. Sa pa vle di m te konn tout moun ki te nan kanè dadrès papa m, men j'étais souvent là. E vwala, donk sa vle di gen de moun mwen pa t wè yo ditou. Trè byen. Nou konprann. Ok, ann avanse, toujou kesyon pèsepsyon. Kijan w te viv moman peyi lòk lan? Men patikilyèman moman sa a, piske, e nou ka di jodi a se de frè parèy ou, piske yo di w mizisyen s on sèl kòt fanmi. Kèlkeswa nasyonalite nou, e nou ayisyen. Ou jwenn pa egzanp de atis, de mizisyen ayisyen ki te kanpe anfas papa w. Yo te alatèt de manifestasyon, peyi lòk, yon pati nan peyi lòk lan, yo te pran l sou do yo, yo t ap pote revandikasyon popilè alepòk pou ke papa w kite pouvwa, eksetera, eksetera. Ou konn paj nan istwa sa. Kijan w te viv li? E ki kounye a la jodi a, katran aprè, kijan w, à la lueur de konpreyansyon w, de ankèt ke pèsonèlman w ap mennen, kijan w wè moun sa yo, pèsonalite moun sa yo, san nou pa fè de pèsonalite? Kijan w wè moman sa? Monchè, se te yon moman ki te trè difisil pou mwen antanke jèn, paske se te yon mouvman jèn t ap fè. Donk, m sonje yon lè m ap rantre soti Kanada, m pase pa Lèzetazini. Mwen wè foto papa m sou tout New York Times, nan tout televizyon, epi y ap di rapò sòti, ke se li menm ki dilapide kòb Petro Caribe, le président haïtien est accusé de ci, de ça. E m sonje lè m ap antre, m rive nan èpòt lan, epi gon gwo manifestasyon, m pa ka pase pou m monte, pou m al lakay mwen. E mwen ta a de dwa, m toujou mansyone l, gen moun ki sezi lè sa, paske m potko pale a papa m. Mwen ta a de dwa pou m desann m al nan manifestasyon an tou, paske pou mwen menm tou antanke jèn, li enpòtan pou m konn kot kòb sa pase. Li enpòtan pou m konnen ke, paske se yon mouvman jèn, jan m di w la, ki lejitim. Mwen menm, mwen ta a de dwa, ok? E mwen al wè papa m, epi m di misye, m poze misye kesyon an klèman e san gueule de bois, mwen di l, ekout, èske w gen yon bagay pou wè ansanm avèk kòb Petro Caribe a? E li retounen m kesyon m nan pa yon kesyon. Li di m, lè te gen kòb Petro Caribe an, kote m te ye? E mwen menm mwen reflechi, m reponn, m di, ya, ou te sou chan yo, ou t ap eseye fè pwojè yo fonksyone, goumen ansanm avèk sendika nan Nòdès, e pou eseye fè bagay yo mache. E ap viv nan yon kay ansanm avèk gason sèlman, paske kay sa m te vin eritye l lè m vin ap fè biznis agrikòl tou nan Nòdès. Twou di Nò se nan menm kay lan m te ye, donk se yon kay w ap benyen anndan, se nan bokit ou met dlo w, y a aucun confort, ou konprann? Donk se la l te ye, l t ap travay. Donk, epi l di m, li poze m yon kesyon ki senp tou, e m panse kesyon sa a di tout sa l te gen pou l di. Li di m, lè te genyen de twa kanaval pa ane anndan peyi an kote m te ye. M panse sa enpòtan, paske sa li vle di tout sa l vle di. Link te gen de twa kanaval pa ane nan peyi a. Kote l te ye. Se yon endikasyon. M pa konprann kesyon sa a. Eskize si m di sa. M panse moun k ap gade nou, tande nou yo ap konprann. Men ann pase a atis yo. Mwen panse ke ou gen, ou konnen mwen te, eskize m wi, men m oblije kontinye. Mwen te gen anpil atis, jèn atis ki se zanmi m. e ki pa t nesesèman nan menm pèsepsyon politik avè m, e ki, sa w sot di m talè an, te di m li. Te di m otomatikman ke n pral pale w de papa w, nou pral pale w de afè Petro-Caribe, ou pral defann papa w. E m toujou di yo, non, m pral pale avè nou avèk tout objektivite. M p ap defann papa m. Ann pale. Mwen eseye montre yo, mwen eseye reponn yo pa A plis B. Ou wè sa m di w la, mwen eseye di yo, men politik global la, men kòman l ap fèt. Konsepsyon ou genyen, èske se ou menm ki mèt konsepsyon sa a? Èske se ou menm ki mèt pèsepsyon sa a oubyen se kreye yo kreye l pou ou? Èske w vu les faits? Èske w gen eleman prèv nan men w pou w kreye l? Mwen pale ansanm avèk anpil jèn sou sa. A chak fwa m te gen chans. Fi kou gason. Ok? Jèn ki nan Faculté d'État d'Haïti. Paske mwen, mwen trè atè a. Paske jan m di w, m leve Kafou mwen. M se yon moun, se nan pèp la m fèt, se la m byen. Donk sa vle di m te pale avèk tout moun. E anpil nan yo, m ap mansyone sa, anpil nan yo, e mèsi pou sa. E yo konn tèt yo, m pa bezwen site non yo. Ekskize yo aprè, avèk plè, anpil nan yo lè m rankontre yo, se jete yo nan bra m, kriye pandan dè dizèn de minit pou eskize yo, pou di m nou pa t an mezi pou n konprann sa w t ap di m nan. W ap pale de atis, anpil atis. Wi, egzakteman, anpil. Yo rann yo kont ke yo te nan erè. Ekout, paske lasasina antanktèl vle di sa l vle di an. Si sistèm nan Jovenel Moïse t ap pwofite de li, sistèm nan pa t ap manje l. Se ekwasyon ki pi senp lan. Si w vle fè yon manda 5 an anndan peyi an, fè sa sistèm nan vle w fè. Wi, men, byen ke, eskize si m fè sa, yo ka wè ekwasyon an diferaman, wi. Yo ka wè l diferaman, sitou ke, sitou, bon, nou pral fè yon parantèz byen vit, nou pral fèmen l. Sitou la fason yo asasinen papa w lan. Gen moun ki wè l, epi n ap pale la.